Bonjou, bonswa, tout moun. Sa pral depan de lè wap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon videyo pou nou ki trè espesyal, ki chaje anpil bèl konsèy. Nou deja konnen ke tout videyo m yo se videyo ki chaje anpil bèl konsèy. Jodi a mwen vin pale nou sou yon sijè ki vrèman enpòtan. Ok, yon sijè ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Jiskavan m kòmanse, m koube m byen ba pou salye tout abòne m yo. Tout moun ki deja abòne yo, m di nou mèsi anpil. E tout moun ki poko abòne yo tou, m di nou mèsi kanmenm. M kwè ke aprè nou fin gade ti videyo sa a, n ap pataje l nan plizyè gwoup pou tout moun ka wè konsèy la e ou menm ki potko abòne, w ap abòne jis pou ka gen aksè ansanm avèk chak videyo nou lage yo. Mezanmi, sa m vin pale avèk nou jounen jodi a, m te fè yon videyo sou sa deja, men m refè yon lòt videyo ankò. Nou se fan mwen, nou se zanmi m, fòk mwen pataje tout de enfòmasyon ansanm avèk nou. Ok? Sa ki genyen jounen jodi a? Chak moun ap itilize yon tank gaz pwopàn lakay yo. Se yon mwayen ki trè efikas, m te di sa nan premye videyo a deja. Se yon mwayen ki trè rapid e se yon mwayen tou ki trè pwòp tou. Paske ou pa gen sant lafimen w ap pran paske ou k ap fè manje a la epi w ap pale ansanm avèk yon moun, ou k ap fè manje a la, rapid yo ka envite w nan yon reyinyon, rapid ou deplase, w ale, ki diferan ansanm avèk lè w ap fè manje a, w ap pran lafimen, yon pakèt de jan de bagay. E jis pou ki yon ti jan pwoteje sante a tou. Men tou pa bliye, se yon mwayen tou ki trè danjere. Dakò? Se yon mwayen tou ki trè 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 peliglòz. Ok? Sa m vle di nou pa bò isi, pa la. Foto sa n ap gade a, se yon dam ki gen mari li. Men kidonk, mari a li menm li te sòti nan lari. Sa vle di ke moun yo yo menm yo gen yon gaz pwopàn lakay yo y ap itilize pou fè bezwen yo, pou fè manje, pou fè tout bagay. Mesye a te nan lari, men dam nan te lakay. Ok, lè mesye a vin antre trè ta nan mitan nwit lan, li pran sant gaz la k ap gaye andedan an. Lè l pran sant gaz la k ap gaye andedan an, sa l fè li pran direksyon dirèkteman kote yo plase gaz pwopàn nan, kote yo fè bezwen ansanm avèk li a. Lè l rive, sa l fè? Li limen anpoul la. Li limen anpoul ki nan chanm nan kote gaz pwopàn nan ye. On moman, kote l limen anpoul la, on moman, gaz la tou gaye, oke, esplozyon an fèt, mesye a mouri la sou le chan. Ok, gade dam nan ki te kouche nan yon lòt chanm jis lòt bò, tout kay la pran dife, gade nan eta dam nan ye. E menm gen yon seri lòt kay ki te vwazinay ki boule tou. Mezanmi se yon gaz ki trèman danje. Se yon gaz ki vrèman vrèman danje, ki gen anpil danje ladan l. Mezanmi, m vin redi nou sa ankò. M vin pote ti konsèy yo pou nou ankò. M vin pote prensip la pou nou. Lè nou antre lakay nou oubyen si nou te deyò oubyen pandan nou andedan an, si nou pran sant gaz la k ap degaje anndan kay la, se kòmsi si nou pran sant gaz la k ap flite oubyen k ap gaye, premye bagay pou nou fè, pa antre ansanm avèk telefòn nou kote nou plase tank gaz pwopàn nan. Depoze telefòn nan yon lòt kote. Lè w fin depoze telefòn nan yon lòt kote, ou antre nan chanm kote ou depoze tank gaz pwopàn nan. Sa ou fè, ou ouvri tout fenèt yo. Ouvè fenèt, ouvè pòt. Pou lè a ka degaje, pou lè a ka gaye soti deyò. Si w gen frijidè nan kay la, pa ouvri frijidè a, non, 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 non. Dakò? M di nou sa, pa ouvri, menm si l te fè nwa, pa ouvri anpoul. Dakò? Pa ouvri anpoul pou di w ay wè, non, pa fè sa. On moman, esplozyon ap fèt. Si gen frijidè la, pa ouvri frijidè a. Non. Se Mwayen ki pi enpòtan pou nou, se ouvri tout pòt yo, ouvri tout fenèt yo pou lè a ka degaje. Apre lè a fin degaje, ok, la, men ou pral asire ke ou pral kontwole pou wè èske tan kouran an se li te fèmen oubyen se yon pwoblèm li gen oubyen se pete l pete ki fè gaz la ap flite a. Mezanmi, m vin pote konsèy la pou nou, paske m te fè videyo sou li deja. Ok M te fè video sou li deja men aprè m fin wè reyaksyon sa, aprè m jan m vin wè dam sa boule nan eta sa, m di en en fò m refè yon pale avè fan mwen yo ankò. Fò m refè yon lòt videyo ankò pou mesaj la ka pi byen pase ankò. Mezanmi, an nou pa fè enkredil. Ou menm lè w jwenn mesaj la, lè w wè mesaj la mezanmi, pa kenbe l pou kò w, gaye l nan yon lòt gwoup, konsa w a ede sove yon lòt lavi yon lòt moun tou. Hein? Gaye a tout zanmi w genyen yo, pataje mesaj la avèk tout zanmi w genyen yo, sou tout gwoup yo, sou tout rezo sosyo yo. Konsa yon lòt ki pa t konnen ki fason pou l te fè, l ap konnen. Mezanmi, sa vrèman fè lapèn. Eleman li menm li pa t konnen. Si l te konnen, èske l t ap janm limen limyè andedan kay la? Li pa t konnen. Men se konsa tou nou menm tou, lè nou jwenn yon moun ki ban nou yon ti enfòmasyon de kèk bagay, an nou pa rete nan egoyis. An nou ede lòt zanmi yo sove lavi yo, lòt vwazin yo sove lavi yo, an n pataje l ansanm avèk yo tou. Dakò? M pa twò long, se ti videyo sa m vin pote pou nou jounen jodi a. Paske gen anpil moun ki ap itilize gaz pwopàn nan moman an. Dakò? Men, ki pa gen yon edikasyon ki fèt kòman pou yo itilize gaz la. Dakò? Mezanmi ban m di nou yon lòt bagay ankò. Sa yon pakèt moun pa ka konprann nan gaz pwopàn nan. Gaz pwopàn nan, kisa, men kijan l ye? Ou gen yon tank, ou gen tank lan, ou gen bonbòn nan anlè. Dakò? Sa pral depan de kijan bonbòn pa w la ye paske gen plizyè, gen sa se sou tab ou mete l, gen youn ki tou kanpe. Lè ou fin sèvi ansanm avè, ou fin fè manje a, ou t ap fè manje a, pa etenn bonbòn nan anvan. Dakò? Toujou etenn tank lan anba anvan. Paske nan sans sa m ap di nou an, paske nan moman la, gon pakèt de kay kounye a la, yo pa itilize tank yo anndan kay yo. Yo fè yon kote espesyal deyò pou yo, sofman yo antre tib la vin andedan. Men ou menm ki gen, ki pa gen ase de posiblite pou ta fè l konsa, se andedan w ap itilize e tank lan, lè w fin fè manje nan tank lan, mezanmi, pa fèmen, pa fèmen bonbòn nan anvan, fèmen tank lan avan, dakò? Fèmen tank lan, lè w fin fèmen tank lan, gaz la ki nan, ki nan tib la, ki mache nan bonbòn nan, lè li fin pa jwenn gaz ankò, li etèn. Li etèn pou kò l anlè a. Kounye a se lè l fin etèn anlè a, apre sa ou menm ou fèmen bonbòn nan. Si w di ke pandan w ap fè manje a, manje a kwit, ou fèmen bonbòn nan blow anlè, se lè w fin fèmen bonbòn nan anlè, epi w al fèmen tank lan anba. Non. Toujou gen yon rès gaz ki rete nan tib la. Dakò mezanmi? Lè se bonbòn nan w fèmen anvan, gen yon rès gaz ki rete nan tib la. E a nenpòt moman rès gaz sa ki rete nan tib la, li ka fè yon dega. Dakò? M di nou sa deja, nan gran, gen moun ki gen posiblite, ki pa itilize tank gaz pwopàn yo andedan kay la, yo itilize pa deyò. Tank gaz pwopàn sa li mèt te tou rete deyò, li mèt tou rete deyò a. Dakò? Li pap gen pwoblèm, li toujou rete ouvri. Sofman mangèl la li menm li soti pa deyò a li antre andedan. La, moun sa li menm, menm si li konn fin sèvi ansanm avèk e sa l t ap fè a, oubyen manje l t ap fè a, li pa gen pwoblèm li tou etèn sa k andedan. Dakò? Tank lan mèt toujou rete deyò a. Men ou menm ki pa gen posiblite pou mete tank lan deyò a, dakò? Se andedan kay la ou mete tank lan w ap sèvi ansanm avè l tou. Pou evite de pwoblèm, pou evite de tout de jan de sitiyasyon grav sa yo. Toujou fèmen tank lan avan. Dakò? M kwè ke n ap tande ti konsèy mwen yo, paske konsèy yo vrèman efikas. Konsèy yo vrèman bon. Dakò? Nou se zanmi m, mwen se zanmi nou tou. M renmen nou, se gras a nou menm ki fè travay la mache pi byen. Gen anpil moun ki pè gaz pwopàn nan. Vrèman vre se yon gaz ki vrèman danjere. Se yon gaz yon moman, yon moman li fè anpil dega, anpil dega. Men jan n ap sèvi ansanm avèk li, depi nou sèvi avèk li byen, nou pa bezwen pè, se yon bagay ki trè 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 fasil. Dakò? Mwen se zanmi w, Ton Will Papa Bokè, nèg konsèy la. Aprè w fin gade ti videyo a, pataje l nan tout gwoup yo, pataje l avèk tout zanmi w. Pou tout moun ka wè kòman pou yo fonksyone ansanm avèk yon tank gaz pwopàn y ap itilize lakay yo. Pou pa kreye anpil dega. Ok, sou lavi nou, sou lavi zanmi nou, sou lavi vwazinaj. Dakò? Pataje li. Epi kite yon ti kòmantè pou mwen tou. Pou nou ka di m kòman nou santi travay la. E m di nou mèsi tou, mèsi tou, nou menm ki pran travay la an chaj, nou menm ki ede m avèk travay la. Dakò? Nou deja konnen, mwen se zanmi nou. Bye bye.